chaje kwa l sou zepòl li, epi swiv mwen. Sa se pawòl Bondye. Mèsi, ou kapab chita. Matye 16, vèsè 24. Li deja fè 10 è avèk 28 minit. Nou nan pwomès ke n fè w, m pa kwè n ap lage w a 11 è. N ap fè tout efò pou n wè si n ka voye w pi bonè, ale pi bonè. Donk, e pou moun ki pa an konesans de mwen, non pa mwen se Frè Djino, alò, e nou se yonn ki ap fè efò, m pa di ki yon sèvitè non, men ki ap fè efò pou l devni yon vrè sèvitè de Letènèl. E donk maten an nou kontan avèk ou e nou di lajenès mèsi paske li te fè nou ba e pou nou te kapab pòt pawòl pou katriyèm dimanch mwa de jyen sila. Donk nou salye chak vizitè ki prezan nan sal la, spesyalman le frè Schneider, donk yonn ki soti Pòtoprens, li menm li se kouzen mwen, li se kouzen mwen, se pitit sè manman m. Alò, mwen kontan paske l la ansanm avèk nou maten an. E donk, mwen plis kontan toujou se paske Sentespri Bondye nan sal la. Èske w la avè m? Donk, e atravè lekti ke nou sot fè, se nan Matye chapitre 16, le verset 24. M ta renmen ou di moun ki bò kote w la, si w vle swiv Jezi, chaje kwa w. Si w vle swiv Jezi, chaje kwa w. Si w vle swiv Jezi, chaje kwa w. Frè m ak sè m yo, Matye bò pa li, li t ap eseye eksplike yon konvèsasyon ke Jezikri te antre ansanm avèk yo, kote ke Jezikri ta pral fè pase yon ansèyman e kote ke reyinyon an t ap fèt. Men, Jezikri te pwofite okazyon an pou l te pale mesye yo kèk bagay, e nan Matye chapit 16 la, Jezikri t apral anonse klèman pou lapremyè fwa krisifikasyon l sur le bras du calvaire. Men, byeneme, sa ki pi fò pou nou maten an, se le mo suiv Jezi. Bondye beni w. Se mo suiv Jezi. Men byeneme, swiv Jezi, se pa yon bagay ki osi fasil. E li tèlman pa fasil, sa pa vle di tou ke nenpòt moun pa gen dwa swiv Jezikri. Tout moun ka swiv Jezi, tout moun ka vin mache dèyè do Jezi, tout moun ta anvi vin mache dèyè do Jezikri, tout moun ta anvi fè levanjil yon fason ke pou yo mache avèk Kris. Men se pa yon bagay fasil. Matye pral bay, pral rapòte ke nan konvèsasyon an, non sèlman Jezikri pale de swiv li, men genyen yon obligasyon. Pa gen pwoblèm pou moun kapab swiv mwen, m pa gen pwoblèm pou moun aksepte m kòm sovè pèsonèl yo, men a sèl kondisyon. Se pou yo chaje kwa yo epi swiv. Pa gen pwoblèm pou ta sèvi Bondye, pa gen pwoblèm pou ta bay tèt ou pou sèvi Bondye, men a sèl kondisyon, se pou w chaje kwa w epi swiv Jezi. Atravè tout Labib, mè byeneme, le signe de la croix senbolize la soufrans. Le signe de la croix senbolize limilyasyon. Le signe de la croix senbolize la wont. E lòske m ta renmen w konprann, lòske Jezikri di nan pawòl la nan Matye 16, vèsè 24 la, si yon moun vle swiv mwen, se pou l chaje kwa l, sa vle di, se pou l chaje wont li yo, se pou l chaje doulè l yo, se pou l chaje desepsyon l yo, se pou l chaje sa l ap andire yo, se pou l chaje imilyasyon l yo, epi swiv Jezi. Paske m ap di w sa. Youn nan rezon k fè swiv Jezi pa yon bagay fasil, youn nan bagay ki fè sa pa fasil, se paske siy de la kwa, kwa a menm, se yon bagay ki lou materyèlman. Kite m di w, lè w pot yon kwa, imajine w yon kwa yo pral kloure yon moun, yo pral pande l sou li, ou ka imajine wotè kwa sa, ou ka imajine gwosè kwa sa. Kwa pa konn fay. Bondye beni w legliz la. Kwa pa konn fay. E se youn nan rezon lè ou wè ou nan imilyasyon, ou santi bagay la di. Wi se pou l di paske se yon kwa li ye. Bondye beni w wi. Yes. Gen tande, bagay. Bagay la vin difisil, paske Jezikri di, non sèlman leve pran kwa, mete l sou zepòl ou, epi gon lòt bagay pou w fè, pandan kwa a sou zepòl ou, epi w ap swiv Jezi. Se pa paske m pa t ka livre tèt mwen nan yon seri daksyon, se pa paske m pa t ka bay tèt mwen plezi, men se paske m gon kwa sou do m, gen bagay m pa ka fè. Gade, m ap di w sa legliz la. Nou chak ki la nou gon kwa. Nou chak ki la nou gon kwa. Petèt kwa k sou do m nan, se pa li menm ki sou do w. Petèt kwa k sou do vwazen an, se pa li menm ki sou do w. Genyen plizyè tip de bagay ki karakterize kwa sa ke n ap pale depi maten an. Premye bagay nou souliye ki karakterize lakwa pou nou menm jounen jodi, pou nou menm lè kretyen, ou menm k ap koute m, youn nan bagay nou souliye ki senbolize lakwa, se imilyasyon. Bondye beni w. Se imilyasyon. Men byeneme, m ta renmen gade yon moun ki gen yon lwaye, yon moun ki gen yon kay ke l abite ladan li lwe, epi gade pou w imajine moun sa a ki genyen de twa kat pitit sou do l, manye pou l manye, e travay pa fasil, e gade non, e mèt kay la ba w bwa, mèt kay la pale dèyè do w, ou ka imajine kòman bagay la difisil. E m ap di w sa an rezime. Tout sa m ta dwe fè k ap antrave la prezans de Dye, k ap antrave Jezikri nan lavi m, se yon kwa l ye. Bondye beni w. Tout sa m ta dwe fè ki ap antrave la prezans de Dye nan mwen, se yon kwa l ye. Pa egzanp, legliz la, pou m fini avè w. Sonje m te di, Lakwa senbolize doulè. Lakwa senbolize doulè. Li senbolize imilyasyon. Li senbolize soufrans. M ap di w sa legliz la. An nou pran egzanp, kòm nou nan dimanche de la jeunesse, nou konnen tou sa jèn yo ka fè nan moman sa. Nou konn tout sa y ap fè, nou konn tout bagay ki parèt posib nan sitou nan jenerasyon sa. Pa egzanp, yon moun ki vle fè tèt li plezi, yon moun ki vle fè tèt li plezi, zanmi m k ap koute m, Pa egzanp, yon jèn fi oubyen yon jèn gason ki vle fè tèt li plezi, e donk li nan fwontman pa li, e gen kèk kamarad li ki deside envite l nan yon ti plezi oubyen nan yon ti fèt, kote l ap santi l alèz, kote l ap santi l rejwi, kote l ap santi kè l kontan, ou konprann, kote l ap santi gade, li lib, li lib pou l fè yon seri bagay, pou l danse, ou konprann, anyen pa nwi l, kòmsi yon espas kote l ap santi l konfòtab pase kote l ye a. Epi pou wè jèn gason sa oubyen jèn fi sa ki di, M te ka ale vre wi, m te ka ale vre, men m pa prale. Bondye beni w. Sa s on kwa li ye. Sa vle di depi aksyon an ka antrave laprezans de Dye nan mwen, m pa fè l. Sa se yon. Se pa paske m pa ka manje diri blanch lan, men depi m genyen l, m ap manje l, m ap manje l ak kè poze. M pa bezwen fè foli moun k ap fè bèl manje, m pa bezwen fè foli moun k ap manje gwo kisboul. Men si m jwenn diri blanch lan pou m manje, se yon kwa l ye, se pou m pote kwa a, e se pou m mache, e non sèlman mache, se pou m swiv Jezi. Sa se yon kwa. Se pa paske m pa t ka mete bagay la, se pa paske m pa t ka viv byen, se pa paske m pa t ka viv prete. Men m gon Jezi k ap gade m, gen bagay m pa ka fè. Sa s on kwa m chanje l epi m swiv Jezi. Donk, pi gwo bagay ke Matye, Jezi Kri vle fè anseye, vle fè pase nan liv Matye a, nan Matye chapitre 16, le vèsè 24 la, se ke si yon moun vle swiv mwen, se pou l chaje kwa l. Chaje tout sa w ap andire yo. Pa pran yo pou anyen. Epi swiv Jezi. E gon repons, gon repons ke ki te deja bay depi avan menm ke pawòl la te deside, depi avan menm ke pawòl la te di. Nou jwenn repons lan, se nan Matye chapitre 10 vèsè 38. Kisa l di? Moun ki pa pran kwa l pou swiv mwen, li pa kapab moun pa m. Èske w la? avè m, legliz la. Moun ki pa pran soufrans yo, moun ki pa pran soufrans yo pou swiv mwen pa kapab moun pa m. Moun ki pa vle pran desepsyon yo pou swiv mwen pa kapab moun pa m. Moun ki pa vle refize yon seri de bagay pou mwen pa kapab moun pa m. Se sa k fè m t ap di, swiv Jezikri se pa yon bagay ki fasil. Yon jèn k ap swiv Jezikri se yon bagay pou n ta bay anpil valè, sitou pou nan epòk, nan moman, nan jenerasyon sa a. Paske, nou menm jèn yo, mwen menm k ap pale avè w la, m se yon jèn gason tou. Gen bagay m ap di la m an konesans de yo. Gen bagay tou, ou menm ou konn obsève, ou an konesans de yo. Lòske yon jèn fi, yon jèn gason ap sèvi Bondye, vle kenbe dignite l nan Bondye, se yon bagay pou n ta bay anpil valè. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen menm k ap pale avè w la, depi dimanch, lè reyinyon priyè a te kòmanse, m pral fin avè w la, m genyen kote m abite, e tan Karakòl, m abite ansanm avèk manman mwen. Men m ap di w depi dimanch, Senyè m resi wè manman m. E non sèlman, se pa sa non m vle di an gwo, men sa m vle di an gwo, se ke mwen konstate yon bagay nan kay la, se ke chak fwa manman m anvi di m yon bagay, li pa rele m, li pa vin kote m, li pa chèche wè m. An gwo, m kapab di manman m pè m. Bondye beni w. Manman m, li pè m. M t ap santi sa gwo. Premye mwen t ap di, Kòman pitit mwen manje? Kòman l bwè pandan jounen an? M t ap santi sa gwo nèg. Si m ap poze tèt mwen kesyon sa tou epi pou dlo ap koule nan zye m. Epi m di non, m p ap rete kote manman m non, m ap chèche wout mwen. Men non! Sa s on pwa li m ap pote l. Bondye beni w. M ap pote l e m ap ri. M ap rive. M pa konn pou ki rezon, m pa konn kisa k dèyè do l, m pa konn sa l panse. Men sèl bagay m konnen, Jezi konnen tout bagay. Pou m fini, m ap di w, nan mitan tout sa w ap andire yo, nan mitan tout sa w ap pase yo, tout ray ou nan yo, nan mitan tout dlo w ap janbe yo, s on sèl bagay, pote kwa a. Pote l ak pasyans, paske yon jou w ap rive. Lakwa senbolize lasoufrans. Lakwa senbolize imilyasyon. Men s on sèl bagay, s on sèl rezilta lè w pote kwa a ou jwenn, se laglwa. Yes, se soulajman. Se, gade non, se non sèlman se soulajman, se, gade non, se tout sa m ta swete, tout sa k ap ankouraje m, tout sa k ap fè moun wè m pi devan. M pa gen pwoblèm pou m soufri, paske pou m rive Kanaran fò m pase nan dezè a. Ke Bondye beni nou legliz.